Salut, salut, salut bèl moun mwen yo, kòman nou ye? Se Veronica, jodi a m tounen back, back, back lakay ou avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti vlog timoun, men vlog la ap anpil. Nan ki sans, ok? M pral sòti la epi tou m pral achte bagay pou m fè kremas, paske nou konnen birthday girl yo ap download, ok guys? M pral achte bagay pou m fè kremas, m pral achte bagay pou m fè kremas, m pral fè griyo, non, m pral fè taso. Paske depi lè m vin isi a m poko manje yon ti vyann bèf, kidonk m pral achte vyann bèf epi tou m pral achte chajè telefòn. Anpil mache m pral fè la. So, yes, m te vle mennen nou avè m paske m konnen m pa poste vrèman pou nou. M ap mennen nou ansanm avè m. Pa enkyete nou, m gen videyo k ap download pou nou paske m poko lage videyo birthday pa m nan. Se pa fòt mwen mes amours, jan m te di nou an. Pwoblèm laptop 1, e anplis tou, timoun yo 2. Gon moun ki di m pa lage chay sou timoun yo. Epi fò n di m kòman m wè m jodi a. M tande yo m sanble ak timoun. E vre guys. E pa timoun non, American Black ki gwo zo. M tande. Yo konnen. Sèl Bondye k konn ak kiyès. Kounye a la guys, jan n konnen an, m pral mache. M al pran bòs. Bòs m dwe pran, kote, paske kote m prale yo ale etwat. Lè m di nou ale etwat lan. Kote m pral dechaje m nan, li yon bò, li yon pati. Kote m pral dèyè vyann nan, e kòmsi m pral dèyè l. Toujou nan men yo ale etwat. Sa vle di m pral dèyè chaje a nan sizyèm avni, m pral dèyè vyann nan nan uityèm. Kidonk, m vle ale, Depi m pran kamera sa m pale twòp. Bon guys, jodi a m ap fè nou wè m pa pale. Wi, m pa pale. Abòne, pataje, like, share videyo a epi tou pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ka notifye tout lè m lage yon videyo. Kèt mesye, nan vlog la wi frè m. M pa gentan fè tout sa. Pou ka lè m lage yon videyo. Ok? Rete branche guys. Bon, m di nou, vwa m pa bon. E ba m fè zong. Sa m achte. Sa e pou telefòn nan. Sa se yon chajè m t al lwe. Sa e pou voye grimas lan. M achte yon ti chokola ayisyen. M achte yon kas. Sa se enèji m achte. Epi m achte yon pat tomat Alberto. La m achte sa e vyann bèf la. Sa e vyann kabrit la. M achte yon file kabrit. Sa e bagay m achte pou vant mwen. Apre sa la, m jwenn m achte yon sandal. M achte yon ti wòb koulè pou m bay cheve m. Epi yon deyodoran. Nan sa, yon speaker pou m tande mizik. Bagay pou m met nan tèt mwen. M achte piri limango, m achte savon pou timoun yo. Bagay pou m mete devan tèt mwen. M pa konn kilè, men m ap mete l. Sa e pou m mete nan cheve m. Aprè sa m achte 3 pafen. M achte pafen Gucci. Gade pyès. 3 pafen m achte. M achte yon krèm Dove. M achte yon pwa kongo tou. Li nan frijidè. M achte bannann, m pa konn si bannann. Sa e lam nan pou m fri. Ret branche. Pou tout rès bagay yo nèt. Oh, m achte yon sèk tou, sorry. Hey, guys! Sa se premye kado. Premye bagay m achte. Mwen montre nou adrès mwen. Premye bagay m achte pou fèt bebe yo. Gen toujou k ap vini. Tout sa e nan vlog la pou jounen. Ok guys, m pa konn si nou byen wè m. M te panse se yon sèl. Jan m te di nou nan vlog lan. Genlè yo te tou mete. Paske mwen nou kat bagay nan sèl sachè m pa konn. E m gen plizyè bagay m t ap tann. Ah ok. Yo tou met tout sa k te rive jodi yo nan yon sèl. Ok. Vin ouvè avè m guys. Pran sizo nou. Sa m gentan konn sa l sonje. Monchè m timoun manje chenn, zanno, braslè. Men li make my baby. Ok guys. Men jan l fèt. Bon, si m te ka ouvè l pou nou. An montre nou kòman l fèt. Ok. Ok. Sa se braslè an. Bag lan. Ok. Sa e zanno an. Li tonbe. Piti wi. Jan m wè nan foto an, m panse li t ap twò gwo. M pa t vrèman renmen jan m te wè l nan foto an. M te di m pa t vle l gwo. Sa se chenn nan. Ok guys. Si yon moun ou ta renmen, ou bezwen, fè m konnen. Fè m konnen nan kòmantè a. Ok? Si w bezwen pou pitit fi w, pou ti gason tou. Gen ki, oh, sorry. Gen ki make my boy. My boy oubyen boy, m pa konnen. Non se boy ki soti nan bwa, oubyen se sa ou. Mwen jan li la. Men, li gen boy nan. Si w bezwen pou. Ou ka try ou pran sèlman pou baby tou, ok? My baby, li pa feminen non pli, ok? E baby, sa se premye. M mete nan bwat la. Sa se 1. M pa konn sa sa ye non, men. Wè istwa yo fon sa ban. M pa vle mete yo atè. Yo vin, yo vin. Yo vin ap souse. Ret branche guys, pou m al ba yo. Ranje yo. Paske si m kite yo vin la, y ap anpeche m fini. E fòk mwen fini. Pou m ka al fè koukay la, jan m di nou an. M pa konnen si m ta fè yon sèl poste vlog la. M pa konnen si l pa long, m ap fè yon sèl poste. Wouhou! Ay! Oh damn! Sa se premye rad ki nan tèt mwen pou birthday. Ok, birthday girl lan. Premye. Mezanmi. Premye rad. Ok guys. Sa li prale konsa dèyè an, ok. Montre nou sa se pou tèt. M pa kwè m ap use li non, men on verra. Sa e pou tèt, ok. Men kòman li ye, ok. M ap mete foto an la pou nou ka wè. Gen tout kalite ladan. Tout kalite, guys. M te pran pou bebe 9 mwa. Sa sanble pito m te pran pou bebe 8 mwa, èske li vrèman y ap ka use li yon bon tan. Antouka, li bon, ok. Ok, guys. Sa se rad birthday. M pa fin di se pou birthday lan, paske nou gen 3 kalte. Nou gen modèl sa. E pa sa, mamita. Parisa, kite l an repoz tande. Day, day, ya. E menm nan, nou konnen de ti, de nan. Non, 3 pase. Hey! Sa ye la, pou pi de nan mwen. Hey! Wouhou! Yo bèl, yo te tèlman te bèl. M oblije te pran nan kalite sa, paske nan lòt mache a, m te wè kalite mwen menm t ap pran jòn ladan l tou. Piske m gentan pran lòt koulè nan ladan, m di m bon pou kalite nan sa. Oh my. Li bèl guys, sa m di. Hein? M ap mete foto yo pou nou. Bon, pi bèl ke jan ke foto yo te mete an, ou konprann? Foto yo te poste an. Oh, li bon, li bon fò menm. Oh, oh, konnen. Birthday la gen la ap jòn. Wè, wè guys, ban m gen montre nou pou n ka wè. Èske nou wè? Ok, ou wè? Li vrèman bèl wi menn. M pa panse l t ap bèl konsa non. Ou wè ti dizay, detay. Malgre m konnen sa yo p ap rete paske m gen yon limena la frè m. L ap wash. Yo la gate. Ok, kado bebe! M pa ta dwe kite mwen jwenn yo non, vrè a vrè di. Yo te pou demen, yo te planifye yo. Bientôt sanble pa ke Dye yo voye. M pa kwè m met anyen pou yo non. Kounya m manke pou m achte bagay pi paske m pa t vrèman jwenn yon bagay ki te rive. Lè m pa t achte nan, sa fè m mal. Ok. M retounen mete yo la back. Apre m pral etire yo pou m mete yo nan klozèt la. Ok guys. Ou pa fouti yo mete yo pou yo. Bizarre. Men manman pe pa m pa konnen si jan m te renmen nan, ou konprann lè w konn renmen yon bagay epi tou yonn. Kòmanse yonn nan. Se de wi m achte. Se yonn wi yo guys. Oh, rad pa m nan! Rad pa m nan wi guys. An gon lòt pakèt se sa m ap di. Sa w konnen timoun yo gen rad koulè sa. Rad pa m nan. Baba. Mamma mia. Sa se rad pa m nan guys. Ok. Sa se rad pa m nan. Non, se rad long m ap achte m tou kout. Ok. Pou m byen di nou, rad sa m pa kwè l ap pou fèt non. A vrè di, m pa ko konnen. M te achte l pou nou ka fè foto nan birthday timoun yo. M te achte l pou mwen. Li gen l ap bon mwen wi, l ap bon wi. M te byen pran. Sa se yon medium wi. M te byen pran. Ok, nou wè jan l fèt. Design la fèt. M ap poste foto yo pou nou kolan anba. Wè sa, ok. Sof ke ble a pa vrèman kòm foto ret foto. Pa t ka panse foto te menm avèk verite. Ok. M pa panse a rad mwen menm non. M plis panse a bagay timoun yo te ye. Rad pa m nan te nan oto yo, men tou. Kounya, sa se moman pe ba. M tèlman anvi fè avèk koulè tèm sa timoun. Kidonk m ap mete pou nou, nou konnen, pou nou chwazi pou jimèl nou yo, ok? Pou nou di m kisa nou wè k ap mye pou fèt lan. Pa egzanp, nan maten, m ap met ti rad sou yo nan maten, men m pa t ap met modèl rad sa yo. M te gentan mache, m met yon bout, yon ti bout pantalon jeans pou yo avèk yon lòt ti mayo ki gen likòn ladan. Se li m t ap mete sou yo lè yo leve nan maten. Ok guys, sa se rad m te plis love pou fèt la. Malgre m te di m ap gen tèm ble, se tèm pou ti gason. Ki bò lè fi? Ble vrèman bèl. Mwen m tèlman renmen ble, se yon bagay grav, ok. E jan m te di nou an, men li. Men li guys. Sa ki L ap fè m fresa. Se pa sa manman. Bon, ou konprann mwen bèl la. Ok. M ka ouvè l byen pou nou ka wè. Ok. Sa se devan an. Sa se manch lan. Ok. Men kòman l fèt. Sa e ti manch lan. Epi sa pral sou kote ponyèt li. La. Li gen dantèl sa. Epi li konsa guys. Li vrèman bèl. M pa pran l pou granmesi. E ladan m t ap pran yon jòn. Piske m gentan pran yon ble, m di a m pa di moun yo gen menm stil rad la, menm si se ta yon lòt koulè. Epi tou m di ban m try m pran yon jòn nan sa, epi vrèman vre m renmen l. Bon guys, video ap kanpe la, ok? Paske pandan m, jan m te wè m sot tranpe vyann nan epi tou m resevwa yo, m tou di ban m tou ouvri yo pou nou. Paske si m pa tou ouvri yo la, m gen dwa pa, nan lè m ap ouvri yo, m pa gen tan pou m fè videyo ankò. Wè, m gentan tande y ap fè bri. Kidonk, mwen gentan fini. Nou konnen chak se de, mwen gentan montre nou. Kounya la, m rete m ta chanje mont, yon chemizye pou mari m nan avèk yon Chinese pou li. Se sèl yo ke. Apre sa, m pa gen anyen ankò m ta achte. Ok guys. Ti Veronica nan building nan. Paske fèt sa pral gen koze ladan. M plis ta achte rad sa yo tou se pou ki fè m achte 3 kalite. Yon rad yo ki fè m achte 3 kalite, m pa t ka sèlman achte yon sèl. Pou yo ka fè foto shoot avèk si nou pral legliz tou. Moun yo pa vrèman gen ti wòb. Sa ye manman? Guys, yo prese tande. Guys, fritay la kòmanse sann. Telefòn mwen te dichaj. Met telefòn mwen nan chaj. Sa e lam ki nan kivèt la. De mesye ap rache le pikliz. M poko peze bannann nan non, l ap fri. Oh, la gen kabrit, gen bèf, gen kochon. Bèl manje vyann nan. Mix. Mix te pli. Ok guys, m pran pye kamera, n ap aktif ansanm avè m. Menm si tèt pa bèl la. J'aime la petite tête à moi. Sikliz m ap fè, m pa met piman dous. M pran sòs kabrit. Ou pran sòs. Ou pran sòs kabrit. Ednaël kabrit. Kòman l di? M ap koupe pati sa, pati sa. Kòman w koupe a? Ou sa w di a? Kòman? Ou nan moun pandan se tout nan vin manje l sou YouTube la la. Manje. Kebri. Kebri. An anglè kebri. Wọ́n fè kebri. Ban m bon ti gwòg. Yo konnen kebri. Ou pran sòs kebri, ok. Ban m ti piman mwen, ban m bon ti piman. Se sòs la m pral bay non. Oh, e ak aktris mwen renmen, Fednaelle. Menm si l pa konnen, men bay mwen. Nou pale. Mande l on fim. On feyton Fednaelle, fè l konn. Di l peze bannann nan. Lè m kwè m gad feyton Fednaelle. Se pa pale. Lè travay la konn rive, m bliye si lè travay la rive. Tèlman renmen Fednaelle. Bebe vin peze. Epi ale pou mwen nan feyton. L ap bwè kleren, li pa sou wi. Aprè mache m fè grimas. M pa fou. L ap pale. Li vle met tout bagay nan sa? Ale la. M ba w met piman dous a zong. Men m poko ka manje non. Enben depoze sa la. Se pa bannann m vle pese la. Bon, ou poko pare, an m di sa. Al peze bannann nan pou mwen. Ou retire. Ou pa bannann nan sa. Kote tout bagay la? Chèz la, li anba sa 2 segonn. Se pa vwa. Se pa vwa. Se pa cheve. Se vwa. Se vwa. Mwen nan se vwa. Sa pale la? Fransè? Mwen fanatik. Fednaelle pa konnen men l ap touye moun pou Fednaelle wi. Ou menm wi. Se pa mwen non. Edne. Edne. Edne ou koute bouda l ye bòs. Ou ka pale mal de Fedna. Mwen koute bouda l ye m non. Kòman sa? Depi m di w tan koute bouda l ye. Nan sans li tan koute bouda l pa li di w moun li pa pou moun. Moun ap fè bon travay epi l ap fè bon travay pou m pa konn. Mwen pa konn. Met dlo nan je m non. Pa bay, e men pa bay, pi fò dlo a. Men li pa anpil non. Li bay wi. Si m mouye sa ankò l ap bay, e lave l. Mwen se. Mwen gen gou ansi. Bon, bon goute. Ou konn nòt la mwen pou bay li. Ki nòt li la? Nòt ou ye? 10 sou 10 la. Nòt li, tann lè mwen mezire pou bay 10 sou 10 la, se bon. Lè mwen mezire li ki yo. Se mezirab, li a yon 10. Wè, m pa bo, m pa bo ni 7 ni 3. An mezire. Ale. M tande m vin gra. Ou pa tande m vin gra non, ou souse m. M souse m. Souse m. Souse m. Ey, m genlè pa fon ankò. Men bannann nan kraze nan men m. Kraze bannann nan. Tout sa kraze pou manje. Bebe, met bannann nan men. Non, li kraze. Menm si sa e t ap fè, non, e pa konsa pou leve lè yo kraze bebe. Bay cho sa w ap pote la. Non. M bezwen twòp fòs li genyen. Wè, la l bon. Ou bèl twòp tou. E manti m fè? Touye m, touye m. Lè w ap souse l. Mwen. Ret branche guys. L ap mizè m. Mizè w? Mwen menm e mizè sa m ap pase. Chak lè w al travay yo menm. Pou m fè manje wè. Yon ti bannann l ap peze, gade gade dlo. Li swe sèch. Mwen m pa sou moun. Sa va sa, m pa abitye fè bagay sa. Sa pa djòb mwen. Mwen e djòb mwen. Mwen e djòb mwen. Pa janm swe. Konn jòj. Chaje la. Konn jòj. Ay ben. Ton gwòg la, m ap pale m de pwogram. Ala pwogram lan la, a 11 è m p ap rantre lakay. W ap ban m pwen? Ki pwen w ban m la? Oh! Ou ta peye mwen pou pwen sa yo. Pou pitit zè m fè a, yo pa t konn pi lè m fè yo, toutan m fè li menm lè m fè yo. Ou pa janm konn ban m pwen non. Si w pa bouke, w a di m li t ap leve sou. M fini. Sa pa sèlman vyann nan. Rès vyann nan ap fri, li fè cho anpil, m benyen close, m benyen fèmen videyo an. Ok, m pa konnen si m ap kòm kontinye vlog lan demen oubyen si m ap tou poste sa. Men antouka, abòne a chanèl la, pataje videyo m yo, like si w te renmen vlog lan, epi tou ou ka kontinye swiv mwen, aktive ti klòch notifikasyon an guys, ki fè m pa met kamera sou mwen, tèt mwen, m met yon koulè ladan l, tèt mwen mare sachè nwa, sachè blan. Ok guys, rete branche pou lòt nouvo videyo.